A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se solisyon. Oh oh, sa w gen la w prese konsa a? Epa w prale? N ap fè tutoriel tou wi, nou pral moutre w kòman ou kapab fè montaj videyo. Yon gwo salitasyon pou tout fanatik PK Media yo, se avèk yon plezi pou mwen jodi a la poum pote ti videyo sa pou nou, malgre nou te fè yon bon tan nou pat pote anyen pou fanatik yo, men nou wè fanatik yo te toujou ret konekte avèk nou, te toujou ap pataje videyo nou yo, te toujou ap mande kote nou, apa nou pa vin enfòme yo de sa kap pase de atis nou yo, de sa kap pase nan politik nan peyi Dayiti kou aletranje. Nan videyo jodi a, de moun nou pral pale w la, se yon moun ki vrèman vrèman popilè sou tout rezo sosyo yo, nou vin pale w de mesye Kesnel Dorlean. Nou konnen se yon mesye ki vrèman popilè sou rezo sosyo yo, se yon ayisyen nou kapab di anpil moun ap ankouraje l nan sa l ap fè a nan kominote ayisyen an, li se yon moun ki reprezante Ayiti anpil. Ebyen de sa nou pral pale de Kesnel, nou pral pale de Kesnel avèk Anel Brifil, nou konnen Anel Brifil ki fenk ap parèt sou rezo sosyo a nan moman, bon m di ki fenk ap parèt malgre gen moun ki gen dwa te rekonèt li deja, men mwen menm mwen fenk dekouvri Anel Brifil ki vle ede ayisyen yo nan kesyon viza Brezil la ki se 60 dola men map gade nan yon videyo li te di viza Brezil la se 60 dola nan yon lòt mwen wèl di viza se 80 dola ebyen anpil moun ap fè moun yo peye viza 1500 dola. Ebyen daprè rechèch Anel Brifil fè ta sanble li dekouvri mesye Kesnel Dorlean se yonn nan moun kap fè ayisyen abi nan fè yo peye viza 1500 dola ameriken. Bon, dyèl la kòmanse antre Kesnel Dorlean epi Anel Brifil. Anel Brifil la kiyès li ye? Anel Brifil se yon pèsonaj kap viv nan peyi Brezil, ebyen menm jan avèk mesye Kesnel, ebyen li menm li deside pou l kapab ede ayisyen yo nan kesyon viza ki 1500 dola pou yo ta kapab peye viza nan pri li ye a ki se 60 dola. Daprè mwen menm, daprè jan l ap fè videyo. Men nou pa konnen èske se pa yon popilarite mesye Anel Brifil ap chache, èske se yon bagay serye y ap regle? Nou pa konnen jiskaprezan n ap swiv sa k ap fèt la. Paske daprè mwen menm, mwen panse si toutfwa Anel Brifil ta deside pou l ede Ayisyen yo nan kesyon viza Brezil ki 1500 dola pou l ta nan pri nòmal la, m panse polis federal nan peyi Brezil se li menm ki la pou resevwa plent de sa k ap fèt ki pa bon nan peyi a, m panse li menm li t ap pran chemen polis federal pou l t al pote plent pou sa k ap pase a. Daprè li menm tou, li di li gen anpil prèv nan men l de sa k genyen yo, m panse si w gen prèv, m panse se t ap pi bon si toutfwa li t ale nan polis federal, se konsa li t ap kapab ede ayisyen yo pi byen e se konsa yo t ap kapab jwenn solisyon an olye de fè anpil videyo sou Facebook, sou YouTube. Bon, daprè anpil moun, yo konprann se yon fason ke Anel Brifil li menm ap chache pou l kapab soti tèt li, pou l kapab popilè menm jan avèk mesye Kesnel Dorlean. Ok, ann ale kounya, èske mesye Kesnel li menm pa fè moun yo peye viza 1500 dola vre? Bon, daprè anpil rimè, daprè anpil videyo k ap lage, anpil moun k ap kòmante, nou pa jis mete kòmantè yo, men m ap gade anpil kòmantè ta fè kwè ke mesye Kesnel pran kòb la nan men yo vre pou yo peye viza nan pri sa. Èske mesye Kesnel li menm achte viza yo nan yon pri anbasad la ki pou pèmèt li vann li nan pri sa? Nou pa konnen. Èske viza mesye Kesnel achte a, èske se a 60 dola li achte l li vin vann li nan pri sa? Nou pa konnen. Sa kapab, nou konnen tout bagay an Ayiti se bagay bras, bagay raketè k ap fèt. Sa vle di, nou poko ka kondane mesye Kesnel twòp tout tan li poko fè yon videyo pou l eklèsi nou, pou l eklèsi fanatik li yo k ap swiv li yo de sa k ap pase a, de tansyon sa ki vrèman cho pou mesye Kesnel, daprè mwen menm, paske nou konnen Kesnel, anpil ayisyen, ayisyèn ap sipòte l. nan sa l ap fè a, pran l kòm yon vrèman yon moun onèt nan sa l ap fè a, m panse ke si tout fwa li gen tout moun sa yo k ap swiv li, se Ayisyen, Ayisyèn yo ye, menm jan Anèl Brifil di l la, m panse li p ap tèlman itilize entèlijans lan tout kote, entèlijans lan twò wo sou Ayisyen, Ayisyèn parèy li yo. Ebyen, aprè yon videyo mesye Anèl Britis te fè, eskize m, Anèl Brifil te fè, ebyen, Kesnel li menm, li te fè yon kòmantè. Nou pral li kòmantè a avè w pou w kapab wè kisa mesye Kesnel te di. E apre kòmantè sa mesye Kesnel te fè, ebyen, Anèl Brifil te anraje, te debòde, li te fè yon lòt videyo pou l te ba mesye Kesnel repons. W ap gen chans wè videyo a nan fen, paske nan fen videyo sa, n ap mete kote Anèl Brifil li menm t ap pale avèk mesye Kesnel la. Nou pral poste sa ke mesye Kesnel te ekri nan kòmantè Anèl Brifil la. Mesye Kesnel te kòmanse konsa, li te tag Anèl Brifil. Li di, sa k ap fèt? M santi w vle ede Ayisyen yo, bravo pou sa. Men kite m di w byen, lè w ap pale de viza san ou pa idantifye moun k ap vann nan, se yon piblisite gratis wi ou fè. L ap pi bon wi si w mande moun yo voye yon prèv de yon viza ak kòb li peye a. Konsa n a ka rezoud li. Lè w mete non m nan pòs la, m konprann ou vle pou m ede w pale de sa, men m pa ka akize moun san prèv. Paske konnen konsekans sa ka genyen, men m garanti w, si nou travay ansanm pou nou ka jwenn yon solisyon pwòp san nou pa detwi inosan. Kenbe la. Ebyen, se konsa mesye Kesnel li menm te tag Anèl Brifil anba videyo Anèl Brifil te fè a pou l te di Anèl Brifil si yo travay ansanm y ap kapab rezoud pwoblèm sa, pwoblèm viza ki se 1500 dola y ap fè moun yo peye a, pandansetan viza se yon pri ki a 60 dola. Se konsa mesye Kesnel li menm li te pale. Mesye Kesnel te jis mande pou Anèl Brifil li menm li kapab gen yon prèv pou yo kapab rezoud pwoblèm nan si tout fwa yo pa gen yon prèv de viza moun nan peye a pri sa vre, yo p ap ka rezoud pwoblèm nan, sèke fòk yo ka genyen yon prèv de sa. Men lè mesye Kesnel te fè pòs sa, po gen prèv mesye Kesnel avèk lòt moun yo, li potko pibliye prèv sa yo. Nou kapab gade kounya nan lòt videyo l lage yo, m ap vini avèk prèv yo pou nou. Nan yon lòt videyo m ap vini avèk prèv ke mesye Anèl Brifil vini sou lòt moun ki fè Ayisyen peye viza 1500 dola. Nou pral fè w tande Anèl Brifil li menm kòman l te reyaji apre pòs sa ke Kesnel, eskize m, apre kòmantè sa Kesnel te fè anba videyo pa l la. N ap kite w avèk Anèl Brifil pou tande ki reyaksyon l. E pa w pran moun pou egare Kesnel. Apa w di konsa pou n al anbasad la, pou n al dèyè viza? Piga nou achte viza nan lari. Bon se nan lari w ap mete viza a ou menm ou di pou n al achte l anbasad la. Ou konnen nou p ap jwenn li anbasad la pou w di pou n al achte l anbasad la. Ki pri l vann anbasad la Kesnel? Kot sa w pa ka di an kreyòl la la? Ou oblije di l an jagon an la. Wi, fò nou veye kò nou, fè n atansyon pou nou pa jwenn achte viza nan lari, pou yo pa ba nou de fo viza. Se sa sèlman w di la wi. Men w pa di nou pri viza a non Kesnel. Ou konnen pri l, di nou pri l. Anmwe, se pri viza a nou bezwen konnen. Kot sa w pa ka ede nou fè a la? Di nou pri viza a Kesnel. Se ayisyen ki pataje videyo yo wi. Se ayisyen ki kòmantè videyo yo wi. Se ayisyen ki like videyo yo wi. Lè w wè ou fè kòb sou entènèt la, se ayisyen ki pataje videyo yo Kesnel. E pa blan yo ye, e pa milat. 100 pousan se ayisyen ki pataje l, 1000 pousan se ayisyen ki pataje l Kesnel. Pale nan bagay viza, ou konn se 60 dola li ye Kesnel. Ou pa ka di konsa ke, monchè, e viza a, fò nou fèt atansyon pou yo pa met machandiz sou non nou. Poukisa ou pa di ki moun k ap fè sa, ou konnen? Lè nou met machandiz la sou non malerèz, malerèz la k ap vwayaje premye fwa, l pa menm konnen menm. Poukisa, poukisa ou pa ka di viza a se 60 dola li, Kesnel? Kot sa ou pa ka fè pou Ayisyen an la? Kot sa ou pa ka di an kreyòl la la? Sa vle di si ou di viza a se 60 dola li, Kesnel, l ap deranje w. Men ou oblije bay manti pou w di konsa, bon nouvèl. Bon nouvèl kisa l ye? Kounye a tout moun kouri al gade bon nouvèl. Bon nouvèl kisa l ye? Men Kesnel ou malonèt monchè, ou pa ka di bon nouvèl. Tout Ayisyen pral kouri pral gade bon nouvèl. Ou annik di bon nouvèl sou kisa? Ayisyen menm tèlman sòt depi l tande bon nouvèl li kouri al gade. M pa janm di bon nouvèl mwen menm. M toujou di move nouvèl. E li pou Ayisyen poko gen bon nouvèl pou yo. Se lè m tande w di viza vann 60 dola m tande Ayisyen ap rele anmwe, mèsi Bondye viza yo mete l pou 60 dola paske gen moun depi 2014 yo anndan. Yo pa janm jwenn viza. E lè yo retounen la yo fè yo konprann ke resi a espire yo pa vle ba yo viza. Poukisa? Epi gen moun k ap vwayaje sou viza. M pa kont moun nan k ap vwayaje sou viza a. Men se koz ou menm Kesnel, se koz lòt yo, se koz nou menm. M pa kont biznis w ap fè a. Men fon yon jan pou Ayisyen, Ayisyèn yo k ap soufri ki gen timoun yo, ki bezwen rantre timoun yo ki Ayiti. Ki bezwen antre madanm, ki bezwen antre pitit yo, w ap konnen pitit ou ak madanm ou nan pye w. Se pa nou menm ki koz sa non, se ou k lakoz. Paske w aksepte negosye avèk nèg yo k anndan an pou w achte viza nan men yo 1500, 1000 dola tou, ou fè l tou. Poukisa w fè sa? Poukisa w pa ka di Ayisyen, Ayisyèn viza se 60 dola li ye? Poukisa w achte tikè a 3000 ou vann li 7000? Poukisa w fè sa? M gen plenyen w nan men m mwen menm. Gen anpil moun ki pale m de ou. Men m p ap mete afè w, m pa pral vizyalize, mete bagay, m al di tenten sou ou, pou m al denonse w. Non, men m ap pale avè w nan santiman, paske pou w konnen se kreyòl moun ap pale. Valè bagay m resevwa de ou menm, m ta mete yo sou entènèt? Non. M toujou di moun nan non, misye nan tè a, dayè se pou misye pran men, m ap pale a misye nan yon lòt sans. Men m p ap mete foto misye, m p ap mete abize misye, misye pral konnen ke se lanbisyon m gen de li. Se sa k fè m pa fè sa. Gen moun ki gen resi bagay yo nan men yo, kantite w fè w peye yo wi. Se pa yon abi l ye? A monchè Kesnel, ou te ka fè l yon lòt jan. Fè l yon lòt jan Kesnel. Di Ayisyen pri viza a l ye, bay Ayisyen yon fòs kote, ede Ayisyen Ayisyèn yo, epi pou w wè si tout moun pa pa piye w. Pa gen moun k ap gen rayisans ou. E pa rayi nou rayi w sèlman mwen m mande w pou w ede m nan bagay sa, di yon mo an kreyòl. Ou poko janm ouvè bouch ou pou di viza a vann 60 dola. Kot sa w pèdi a la? Paske l pa nan enterè w. Epi w di w renmen Ayisyen, a mèsi Ayisyen, ou toujou ap di mèsi Ayisyen, kite l la e ka se sa k ap fè kè w kontan. Sèlman kè w ki bezwen kontan. Sèlman kè w bezwen kontan, kè Ayisyen, Ayisyèn yo k ap viv isi, timoun yo ap peri anba a, nan tè chèch la. Timoun yo ap peri, y ap kidnape yo tout jounen an. Se sa sèlman w pè. Jenn fanm, jenn gason ap gigole, moun 30 an ap mande. Moun 30 an ap mande, moun 40 an, 50 an ap mande. Moun 50, 60 an pa ka jwenn, pa ko konn sa yo rele touche 50 santim nan pòch yo pou yo di yo fon djòb. Yo bezwen soti anba. Pale de viza pou yo, pou yo jwenn li. Pou paran yo ki isit kapab antre yo, kouzen yo ki isit bezwen antre yo. Sispann achte viza ou menm a 1000 dola pou viza a ka retounen nan pri li a, e sa m di w Kesnel. Paske w ladann tou. M p ap frenk achte figi moun mwen menm. M ap di w li, si w ka fache zafè w. Wa voye yon manda ban mwen avè w nan antre federal n a jije.